M ap kòmanse pa di tout moun bòn ane. Jodi an se premye janvye 2026. M te deside, m fè anpil lasisin avèk mizik mwen, men m te vin deside pou m lage tout mizik mwen an 2026. Mizik mwen ap fè nou danse, men mizik mwen se mizik ki pou antre nan sèvo nou, se mizik revolisyon ki gen de mesaj pou moun ki pa gen konsyans yo, avèk moun ki konprann ki sa n ap pase. Nan pran anyen ke nou son pèp de Vètyè, nou son pèp ki ka pote tout konba, nan pran anyen ke nou pa ka pase, ke nou pa pase ladan l, nou toujou pote viktwa kèlkeswa sa l ye an. Nou son pèp ki trè fòt, alò ke n ap pase yon konba e n ap pot viktwa kanmenm. Alò ke sa se sit mwen an, kote ou gen dwa achte mizik mwen, 2 dola, men ou gen dwa bay nenpòt sa w vle. E sou menm sit sa, gen de mizik m ap bay yo gratwitman tou. Alò ke m ap mande nou pou m ban sipò. E lè m fè mizik sa yo, lè mwen bay li gratwitman, alò ke a la menm fwa, sit sa ankò se pou mizik, pou reveye moun ki toujou ap dòmi, sèvo yo toujou bloke. Nan yon sans ke se pa pou m derespekte moun, paske gen anpil moun ki pa konprann sa k ap pase an. E moun ki konprann yo, eseye kreye kèk kominote pou n ka eseye ouvri sèvo nou. Alò ke bòn ane e mèsi a vous tous.